n pran de twa moun pou n fini. Wi, madam sa a. Avanse pi prè mikwo a, madam. Wi, retire mask la, madam. Wi. Bonjou. Bonjou, ekip Karayib la. Mwen pase la maten an pou m ka fè yon mesaj pase. E lendi ki te 24 janvye, mwen soti lakay mwen, mwen kite pitit mwen lakay mwen ansanm avèk madanm ni. Men n ap viv nan menm lakou, nou p ap viv nan menm kay. Se Dèlma m ap vann. Lè l te vè katrè, mwen leve m al lakay mwen. Lè pou m rive Onavil, se la m abite, ou antre nan 16 la, Onavil pwolonje. Lè pou m vin rive, m rive a sizè. Li gentan fè nwa, m antre lakay mwen. Men lè m ap antre lakay mwen, mwen wè nan kay pa pitit mwen an gen yon pòt ki ouvri. Mwen fè ti gade ladan l, epi m wè kay lan, anndan kay lan vid. Epi m di, o, sa moun sa yo gen la? Men m pa wè pyès moun nan lakou a. Koulye a m fè yon ti kanpe, epi annapre mwen ouvri pòt kay pa m nan pou m antre. Lè m ouvri pòt la m antre, nan fènwa a, m wè tankou se yon estati ki kanpe anndan kay la. Lè m rale telefòn mwen, m limen limyè m, m ap gade epi m wè se pitit mwen k mouri. Ou jwenn pitit ou mouri? Wi, pitit mwen. Anndan lakay ou? Anndan kay la. Pitit gason? Pitit gason. On sèl pitit la m gen. Li te gen madanm? Wi, li t ap viv ak madanm ni nan kay la, nan lakou an, li marye ak madanm ni. Mwen wè l ajenou, epi li gen yon fil kab ki pase nan kou l, epi yo mare l anlè konsa nan kay la. On fil? Ki fil? On fil, on fil kab yo. Epi, m di. Kòmsi se te yon moun ki ta pann tèt li? Wi, tankou li ta yon moun ki ta pann tèt li, men se pa yon moun ki pann tèt li vre, paske l ajenou. Se makiye, yo makiye kadav la? Wi, l ajenou. Epi, Bondye ban m fòs, paske m pa konnen mwen menm si m te ka fè sa. M pa fè bri, m nèke limen limyè, m gade, epi m di, enben oke Jezi, m p ap rete, ann ale. Epi m ouvri pòt la, mwen repouse pòt la ankò, epi m kouri m soti, m pa fè bri, m pa fè vwazinay, pès moun konn sa. Mwen tou soti. W al rele jij, e kisa w al fè? M tou ale Dèlma, m dòmi. W al lakay ou? Wi, non, m al dòmi yon lòt kote, paske l gentan ta pou m retounen Onavil, Kwadèboukè ap frape, paske fòk se Kwadèboukè pou m ta jwenn jij. M p ap jwenn nan lè sa. Ki lè w dekouvri kadav pitit gason w nan? Ki lè l te ye? Nan lè a, l te nan sizè edmi. Nan aprèmidi? Wi, nan aprèmidi. Ou di nou pa fè lòt bagay ke tounen lakay ou? Wi, m retounen, m al chèche yon lòt kote m dòmi, m kite mò a nan kay la. Se menm kay la ou te rete? Wi, nan menm kay la m te rete. Wi, se drèt kote m ap dòmi an, se la yo met mò a. E pòt m kite pòt mwen fèmen. Men li gon kle nan men l. Yo gen kle nan men yo nan lakou a yo menm. Kay la e pou ou oubyen pou pitit gason w lan? Wi, lakou an pou mwen, men pitit mwen gen kay nan lakou an tou. L abite lakay li, mwen m abite lakay mwen. Donk se lakay ou ou jwenn li mouri? Wi, lakay mwen m jwenn mò a. Ok, donk se pa lakay li? Non. Men nan madi ki 25, mwen, nou, m pran yon bòfrè m ansanm avè m, nou oblije monte Bon Repo, nou desann Bon Repo, n al chache jij de pè. N al chache. O landemen? Wi, nan madi. N al chache jij de pè, epi se lè n ap antre, se lè a tout moun konnen. M pa konnen si te gen moun ki te konnen a si pa t gen moun ki pa t konnen, men pou mwen menm se lè n ap antre, se lè a yo konnen te gen lanmò nan zòn nan. M vin ansanm avèk jij de pè, lapolis, bagay pou vin fè konsta. Kiyès ki fè moun nan zòn nan konnen te gen lanmò piske w pa t pale a ankenn moun? Non, men se sa m di. M di m pa t konnen si gen moun ki te konnen paske m pa t fè bri, m pa t fè anyen. Se lè m ap antre, tout moun wè m ap antre ansanm avèk jij de pè, lapolis, epi m tou antre ansanm avèk. E kounye a sa k pase? Ki pwoblèm ki gen kounye a? M rele anbilans. Non, paske m te gentan ale DPCJ. DCPJ. Kounye a mwen m te vle fè mesaj la pase. Kòman pitit ou a rele? Demara Deshommes. Ki laj li te genyen? 36 ans. Ok, donk kounye a kote li antere deja? Non, li pako non, li nan mòg. Ok. Nou konbyen k ap viv nan kay la? Mwen menm avè l ki t ap viv nan kay la ak madanm ni. Madanm ni gen 2 pitit men ki pa pitit li. Kote madanm nan koulye a? M pa konnen non. Oh. M pa konnen. Ou pa konn abone avè l, ou pa gen nimewo telefòn li? Bon, yo rele l sou telefòn, yo pa janm jwenn li sou telefòn. Èske jou a l te la? Roseline Derisma. Roseline Derisma? Wi. Moun ki kote li ye? Moun Ans Wouj. Pa t gen pwoblèm, Roseline te nan kay lan nan peryòd lan, Roseline Derisma. Wi. Lè w te sòti a, Roseline te nan kay lan avèk pitit ou an? Wi, pa t gen kras pwoblèm. Lè w vini, nou pa jwenn Roseline Derisma? Non. Li gen bagay li pran nan kay lan, li kòmsi. Kay la blanch, m jwenn kay la blanch. Kisa moun nan zòn nan di? Bon, lekontrè, tout moun nan zòn nan menm sezi. Non, lè m di kisa yo di, èske yo te wè si kay la blanch, yo te wè l t ap bwote, etsetera? Yo pa t gen, yo pa t wè. Yo pa t wè, paske se pandan m parèt mwen menm, m vin fè, m vin a jij depè pou m vin fè konsta a, se lè a tout moun kanpe, tout moun ap di, o, kijan madan Demara ta touye Demara, kijan, m konnen yè m te wè l la a katrè, kijan, kòman l touye l la, kijan, kòman, m pa konprann, m pa Kòmsi yo makiye kadav la, kòmkwa ke se ou menm ki ta tiye l? Jan makiyaj lan fèt lan, paske se nan chanm ou Wi, nan chanm mwen, nan chanm mwen m jwenn li. Kisa misye te konn fè kòm aktivite? Li fè plonbri elektrik. Li pa t ajan maketing, non? Wi. Wi, li konn vann e bay maketing. Pou jis kounye a nou pa janm jwenn Roseline nan telefòn? Non, nou pa janm jwenn. E pitit timoun yo? Pa t pitit mesye a? Non, pitit madanm nan yo te ye. Yo t ap viv nan kay lan tou? Wi. Nou li vini nou pa jwenn timoun yo? Non, nou pa jwenn, nou pa jwenn timoun. Nou pa jwenn ni Roseline ni timoun yo? Non. Kèl istwa. Ok, donk kounye a pa gen moun ki arete nan dosye a la? Non. Ok. Enben dakò. Kadav la nan mòg kounye a? Wi. Donk kisa, pou kisa ou vin nan radyo a menm? M vini pou m te ka fè mesaj lan pase paske bagay yo gentan nan men lapolis. Mwen m vini pou m ka fè mesaj lan pase. Epi annapre m degaje m pou m fè antèman l. Sizè w ap viv nan zòn, donk vwazinaj se fanmi, Guerrier. Ou rive ou jwenn kadav pitit ou epi ou di m ou pran wout Dèlma. Ou pa santi Ou te dwe alète moun. Ki jan w esplike sa? Non, mwen menm mwen pè jan m jwenn kadav lan. Ou rive jwenn pitit gason w nan chanm ou, vwazinaj se fanmi, pa vre Guerrier? Donk ale al dòmi Dèlma pou w tounen nan demen. Donk kòm manman, gen sa yo rele zantray matènèl k ap rache, k ap dechire, nou timing sa a on ti jan kreye yon. Ok. Poukisa refleksyon sa a, poukisa desizyon sa a, pa alète, pa di pèsonn moun ke ou jwenn pitit ou mouri nan menm moman an? Pou kite w nan vil nan lè sa pou al dòmi jis Dèlma. Men poukisa k fè m ale? Se mwen sèl a pitit lan k ap viv nan zòn nan. Wi. Lè m rive m reyaksyon an jan l ye a, m di oh! Roseline pa ta ka tiye Demara si yo mete Demara la jan l ye a mwen menm yo pral tiye m dèyè se sak nan tèt mwen se pat anyen ankò k te nan tèt mwen ke m wè m pa gen moun nan zòn nan si m rele anmwe Roseline gen dwa alantou Depi kilè w abite nan zòn nan? M abite nan zòn nan depi 28 desanm 2010. Wi nan men sa vle di ou gen zanmi, ou gen moun, ou pa gen moun ou konn pale menm? Wi. Non m gen moun m konn pale. Wi men. M pa yon moun ki konn gen tan kòmsi pou chita nan pale ansanm avèk zanmi. Mwen toujou di bonjou ak tout moun. Bonjou sè Klo, bonjou entèl, se konsa. Paske depi l fè sa l jou m soti, l te mèt jou dimanch tou, mwen leve m toujou soti bonè. Se mwen ak pitit lan k ap viv. Kote papa li, pitit la? Papa l andeyò. Ou pa t rele papa a menm jou a? Non, m pa t rele papa a menm jou a. E nan demen an? Se E nan demen konsta, nan moman konsta ou fè papa l konnen? Wi, se paske m vin wè, se pè m vin pè pou m pa rete nan kay lan paske l gentan fè nwa, sa k fèt la, m di mwen menm si m vin, m ka viktim ladan l, mwen kouri m pran yon moto pou m al chèche kote fanmi m ye pou m al esplike ka, paske m pa t vle kanpe ladan l pou kont mwen. Ok, men yo pa retounen avè w nan. Lè w rive Dèlma, w di fanm ou kote w dòmi an, w di sa k rive a? Wi, sa k fè yo pa retounen avè m sou lechan, se pwoblèm Kwadèboukè a, paske epòk sa Kwadèboukè t ap Se Kwadèboukè pou w te pase? Wi, fòk se pa Kwadèboukè pou m pase pou m te jwenn jij. Se yon chans nou pran, nou rive nan pòs Bon Repo a, m pa t panse m t ap jwenn jij. E lè nou rive Bon Repo, nou jwenn tout mesye yo la. Nan demen? Nan demen, nan madi, yo di Kwadèboukè pa bon, tout nèg yo anba isi. Se pa zantray mwen k p ap rache, mezanmi, yon sèl pitit, li pa de, l pa twa. Li pa de, l pa twa, yon sèl pitit. Ou te okouran te gen pwoblèm ant li menm avèk Roseline? Non, yo pa t gen pwoblèm. Men ou pa konn fanmi Roseline, ou pa konn manman l, papa l, ou pa rantre an kontak avèl? M pa konn manman l ak papa l, men frè l ak sè l toujou lakay lan. M pa konn. Kote yo, ou pa jwenn yo, ou pa pale avè yo? Non, non. Ou pa jwenn pyès moun sou telefòn. Bon. Ok, donk. Sitiyasyon konplike. Wi, konplike. M vrèman pa jwenn mo pou m di nan kesyon sa paske. Gen flou nan bagay yo. Wi. Enben, dakò madam.